So m panse n ap travay, nou gen nenpòt 10 a 12 mizik nan estidyo a deja, ki 3 ka fini. Kounye a se tan n ap chèche e ki lè pou n foure pye nou. Paske jan m di w, Ayiti pa bon, Trump pral prezidan, ou pa konn sa k pral pase, fò w ap gade, fò w ap veye. Etienne Max 509, Junior Esteban Sylvestre depi Kalalou Restaurant. Maestro, sa k ap fèt? Men tout bagay anfòm wi, e pou ou? Nou la, ou konnen. Tout bagay anfòm, kijan ane a te ye pou ou, 2024 la? Monchè, m ka di se yon bèl ane. Si w t ap gade l tou, w t ap swiv pakou nou, pakou T-Vice, e m panse ke nou fè anpil ane sa a, nou monte, nou fè kanaval London, ou konprann, sa se yon gwo bagay li ye tou nan katalòg nou. E nou fè anpil gwo bagay, e anpil fèt, anpil gwo fèt, anpil nouvo pwogram ke n ajoute nan kalandriye nou, kankou Blue Martini an ke nou kòmanse, e yon fwa chak, e yon jedi chak mwa. So, m panse ke ane an byen pase. Nou pa ka plenyen. Pèspektiv T-Vice 2025, nou konnen djaz la soti albòm, sa fè 2 zan, 3 zan? Sa pral fè 3 zan. Oh, sa fè 3 zan depi djaz la soti albòm. E èske nou nan studio n ap travay pou albòm oubyen n ap soti single? Nou te soti yon single deja ki te pa atake, ki ap vrèman mache. Ki jan feedback sa te rive sou nou? Monchè, e m panse ke gon sekrè nan single lan tou, e albòm lan bon tou. Fè yon ti avanse, machin ap pase. Avè m misye, misye ap tann nan. Ah, ok, ok. E kisa m di w gon sekrè nan single lan? Single lan, li vin tire plis atansyon. Ou soti la tout yon videyo, moun lan gentan tande l, lè w soti yon albòm, ou konnen ke albòm 10 mizik, 12, 14 mizik, ke jan mond lan vin vire kounye an, se pa menm epòk lontan kote moun ta achte yon albòm, l ap tande 1 a 14. Moun yo pa gen tan, kounye an se yon afè de playlist. Sa vle di, yo gen yon playlist T-Vice, yo gen, yo pran 2 mizik T-Vice, yo pran 2 mizik Kai, yo pran 2 mizik Vibe, ou konprann? E se konsa m panse ke mond lan, yon konpilasyon. Jisteman, bagay yo vin vire. Se poutèt sa ou ka wè ke jan albòm yo te konn fè bwi lè yo lage lontan, vin gen yon mank, se pa bèl mizik ki pa genyen, men twòp bagay ap pase nan lemonn, moun pa gen tan pou ap tande 17 mizik, 16 mizik, sa se mwen. Men lè yon djaz pa vrèman gen gwo repètwa, ou oblije fè li. Paske lè gen anpil nan djaz yo fèk fòme, gen djaz ki gen 5 an, gen ki gen 2 zan, gen ki gen 8 an, m pa konnen. So, yo bezwen yon albòm ki gen 17, 16 mizik. Men yon djaz tankou T-Vice ki gen katalòg nou gen 240 mizik, e m panse ke li enpòtan wi pou n fè yon albòm, men se pa vrèman sa ki vrèman enpòtan, se nouvote ki sa w ap bay moun yo. Paske w ap pran yon egzanp, tankou Joey Dwèt File ki lage dènye mizik li an, li fè 2 Bercy back to back, 18 mil moun, back to back a yon grenn mizik 3 minit. Ou konprann? 4 kanpe an, ki pou mwen se yon mega hit paske tout kote ap jwe l, tout nasyon, timoun kou granmoun ap chante l. So, se pa fè 10 mizik, 2 mizik ou 14 mizik ou, se jwenn the right song, grenn mizik ki bon an, ki pou rive sou tout moun. So, m panse n ap travay, nou gen nenpòt 10 a 12 mizik nan studio a deja, ki 3 ka fini. Kounye a se tan n ap chèche e ki lè pou n foure pye nou. Paske jan m di w, Ayiti pa bon, Trump pral prezidan, ou pa konn sa k pral pase, fò w ap gade, fò w ap veye. Maestro, e pa atake, m wè l lan liy Kite m viv, m wè l lan liy Katlas, èske n ap jwenn yon albòm T-Vice konsa oubyen n ap fè yon melanj de nouvo tandans yo a jan n te ye avan? M panse ke nou gen melanj, e n ap gen pou jèn nan, n ap gen konpa, e n ap gen stil pa atake an. Stil pa atake an nou fè li, se yon mizik ke, yon mizik vakans. E se yon ide ki te pase nan tèt nou pou vakans lan, nou antre nan studio, epi nou lage. Ou konprann? Se pa kòmsi yon mizik kote ke ou ka di ou vin nan bal avèk yon fi ou pral vin danse. Non, se yon mizik nou fè ki pou lanse pou festival, ki pou, ou konprann, ou ka nan moman nan bal la ou vle chofe, ou jwe li. Men m pa panse ke albòm lan se direksyon sa a li prale. Kilè piblik la ka jwenn albòm T-Vice la e konbyen mizik l ap gen? Èske gen kolaborasyon? E wi, n ap gen kolaborasyon, se, n ap gen, n ap, nou poko fin si sou yo. Nou fè kontak a de twa moun, e nou fè yo tande mizik lan. So nou poko, ou konnen desanm lan nou te bizi. Se kounye an nou vrèman pral pran sans nou pou n fini. Nou t ap travay, men nou potko vrèman fini paske n ap antre, n ap sòti, n ap antre, sòti. Kounye an m panse ke nou pral yon ti jan settle down. E m panse w ap jwenn, si ou ka jwenn yon 8 mizik. Sou albòm nan? Wi, nou pa pral fè bagay 14 mizik, 12, 13 mizik. Se yon gaspiyaj. Franchman, se yon gaspiyaj. E m ap bay yon djaz konsèy tou, pito w fokis ou fè 8 bon bagay epi w lage l deyò a, tan pou w fè 8 bon bagay epi w lage 7 bouche twou. Èske w konprann? Yeah. Paske li vin gate sou pwodui a, sou feeling pwodui a, ou konprann? Paske lè w ap tande, paske li di pou fè mizik. M pa, pou fè 17 hit, l enposib. L enposib. Pou fè 17 hit, la a pou lage l deyò a, non, l enposib. Paske enspirasyon an, li vin, chak jou ki pase, li vin pi difisil, lemonn vin pi konplike. W ap jwenn yon enspirasyon, w ap bay 2 hit, 3 hit, men w pa ka bay 17 hit sou yon grenn albòm. E pa nan moman sa a. Maestro, e kijan w wè biznis mizik la nan moman an, e gen yon kesyon sòlda nan lari a? Wi, wi. Sa w konprann, sa w konprann, sa w konprann de dosye sòlda sa? Bon, nou menm T-Vice, nou pa t janm grandi nan, djaz la pa t janm fòme nan sòlda, men malgre ke lontan, e pou kanaval, ou te gen fanatik, fanatik T-Vice, ou gen fanatik Djakout, men pa otan kote ke ou wè ke gen moun ki afiche yo epi ki monte sosyal media, k ap manke lòt djaz dega, k ap antre nan de bagay yo pa dwe antre. M panse gen yon respè pou gen. E sòlda a, li bon tou, ou gen dwa fanatik yon djaz, ou renmen djaz la, men fò gen yon respè pou genyen tou. E mwen m ap swiv de bagay ki gen deyò ant de djaz, bon. E ou konnen, m pa konnen non. Men m pa twouve ke nèg yo itilize entènèt la nan avantaj nou. Nèg yo itilize entènèt la pou yo kraze. Paske entènèt la fèt pou l amelyore. Pou inove tou. Pou inove, li pa fèt pou kraze. Ou konprann? E se sa. Nou menm, nou gen fanatik ki renmen nou. Se pa sòlda. Sòlda a tou gen yon bagay tou papa. Lè djaz la bese, li jete l tou wi. Paske e shine l ap chèche li menm. Bay se yo di la maestro. Wi. E shine l ap chèche. Ou konprann? Men lè djaz la tonbe, li kraze bow, bidi bow. Ou panse l ap rete, l ap goumen a djaz sa a toujou? Li pral nan lòt djaz. Li pral nan lòt k ap vini. Ok. Bon maestro, paske m toujou fè ti challenge sa avèk anpil, anpil mizisyen, anpil chantè. Si w t ap fòme yon djaz, ou ta di w ap fòme yon djaz maestro, ou konnen kesyon sa l ap rive sou ou wi. Ou ta di konsa ke men ki chantè, men ki mizisyen w ap chwazi san w pa pran Roberto, san w pa pran oken moun lan T-Vice. E fòme yon djaz. Wè, bon si n ap fòme yon djaz, e sou kibòd, si se yon kibòd, m t ap pran Sito. Kòm nou pa gen Sito, non Sito pè. Si nou pa gen Sito, m ta ka al nan Robert Charlot, ou konn Robert Charlot Top Vice, oubyen si dènye, dènye, dènye an, m ta pran Nickenson Prud'homme. Ok. Ok, sa se nan kibòd pou mwen, pèsonèlman pou mwen. Pou batri, li difisil. M gen Chedley Abraham m t ap met sou batri. Si l di m non, m t ap pran ti batò k ap jwe avè m la. M gen dwa, m gen dwa pran l? Non. Non, ou pa vle, ou pa dwe pran nèg nan djaz la menm. Enben m ta pral nan Chedley, nan batri. Ou konprann? Nan gita, yon gwo challenge ou ban m la nan gita. Nan gita, ou ban m gwo challenge. M renmen Ti Papi k ap jwe nan Klass. M renmen jan misye jwe. Ou konprann? Misye plis rapwoche nan stil mwen. Ou konprann? M panse m te ka travay a misye. Misye se yon cool guy, m te ka travay a misye. Ou konprann? Nan chantè, e chantè m panse ki ka ban m tout stil lan, e l pwouve l lòt jou, e se Michael Guirand. Li pwouve l Zenith, e m ap di Zenith, e UBS Arena. UBS Arena, kote ke pou mwen se yon chantè konplè. Paske nou gen chantè ki bon, nou gen chantè konpa. M panse li menm, misye ka ba w konpa, li ka ba w nouvèl jenerasyon an, misye ka anime. Paske li enpòtan lè w se yon chantè ou ka kanpe devan 20 000 moun ou anime. So m t ap pran Michael Guirand. E kote m rive la? M rive nan bas. Ou poko rive nan chantè, ou poko rive nan bas non. Ou poko rive nan bas non, basis non. Nan basis lan, m t ap pran Norman. Ou sonje Norman? Yeah, Norman. Ki te nan New Look. Yeah. M panse m t ap pran Norman. M renmen stil misye anpil, anpil, anpil. Yon tanbou m t ap pran Ti Alix Nozil. M renmen misye anpil. Misye jwe byen, misye gen gete, misye gen foug. M renmen lè yon mizisyen ap jwe yon enstriman. Ann vire la, ann vire la, ann vire la maestro. Ok, ok, ok. M renmen lè yon mizisyen ap jwe yon enstriman epi l ap mete gete nan gong. E kiyès m t ap met nan gong lan la? M t ap pran Alex. Se Alex Kay? Vibe? Alex Vibe. M t ap pran l nan gong. So m ba w djaz la deja. So nan batri m t ap ba w Chedley, nan tanbou m t ap ba w Alix Nozil, nan gong m t ap ba w Alex, m gentan gen ban dèyè m, nan bas m t ap lage Norman pou ou, nan kibòd m lage Ansito Mercier, epi nan gita m lage Ti Papi, nan mikwo m lage Michael Guirand. Epi djaz la fòme. Ou konprann? On mesaj pou fanatik T-Vice yo. M ap di yo nou renmen yo, ou konprann? 31 an. 31 an se pa yon jwèt. E se yon djaz tou, si l pa t gen fanatik tou nan biznis sa, anpil moun te vle malen pou djaz sa, ou konn sa. Men djaz sa ke li gon rasin. E m panse ke avèk rasin sa ki fè ke pyebwa a toujou kanpe, menn. Ou konprann? Ay so, Fernald, mèsi anpil. Anpil love. Thank you. Anfòm, yeah.